Non, men Gary, pa gen okenn rezon, moun ki poze kesyon an, pa gen okenn jan yo ka mete m deyò, piske m ranpli tout kondisyon. Dayè, menm si m te gen 150 manda ke Privè ta met dèyè m kounye a la, lalwa di w se sèlman si m te kondane a yon pèn afliktiv ou enfamant. Donk Privè te mèt kòmanse met manda jodi a, jiskaske Jezikri tounen, yo pa ka fè m pa al nan eleksyon. Ok. Donk se pa yon pwoblèm Guy Philippe, se pa yon pwoblèm Jovenel Moïse, se pa yon pwoblèm Jude Célestin, se yon pwoblèm de prensip e de la lwa. Fòk Ayisyen kòmanse respekte pawòl yo tou. Nou bliye ke mwen menm an 2003, 2004, lè m te aux fêtes de ma gloire, lè m te Okap, mwen te di m ap fin fè l, m ap met Aristide deyò, epi m ap remèt pouvwa a bay sivil yo pou yo mennen peyi a vè dè eleksyon demokratik. Tout moun panse m te bay manti, men lè m rive 2 mas, nan katye jeneral an Ayiti, tout pèp ki te anfas mwen an, dè milye de moun, Gary, dè santèn de milye l te ye, yo tout te di mwen pran palè wi. Men mwen, mwen di m ap respekte pawòl ke m te bay la. M p ap pran okenn pouvwa a la favè d'un koudeta militè. Si pou m pran pouvwa, se pèp ki pou ban mwen l. M respekte mo m, lè tout pèp mwen te ouvè peyi a ban m. Men pou sa Privè pa vle respekte mo l? Li te bay mo l. Guy Philippe. Wi. Alo, wi. Alo, wi. Ou sot di antanke sitwayen, men antanke òm politik tou, ou deside leve kanpe pou anpeche prezidan Privert kontinye manda li aprè le 14. Li pa gen manda. Ok, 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 li gon manda de 120 jou kanmenm. Men Non, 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 non. Aprè, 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 aprè tan lan. Aprè tan lan, dakò, aprè tan lan Guy Philippe, kisa ou menm ou genyen kòm pwopozisyon aprè prezidan Privert kite pouvwa, bay kiyès nou menm nou konte remèt li? Toudabò, mwen vle fè w konprann ke prezidan pa gon manda 120 jou. Prezidan an patisipe nan yon akò, li siyen l, li fè l, li konsevwa l, ki di ke le 14 me l ap remèt pouvwa a. Se pa mwen ki te di l ekri l, se li ki ekri l wi. Se li ki di, mwen menm Privè, m ap remèt pouvwa 14 me. Oubyen mwen menm prezidan pwovizwa 14 me. Men kisa w genyen kòm pwopozisyon? Men lalwa di sa k pou fèt. Oubyen premye minis Enex fin fè eleksyon an nan delè ki te fikse a, oubyen antre Ayisyen nou wè avèk Kou de kasasyon, palman, egzekitif, on antant ki pou vin fè eleksyon nan delè ke akò 5 lan te bay la, oubyen 6 fevriye a te bay la. Fò n aprann respekte mo nou, pawòl nou. Jodi a 2 me, jodi a 2 me, èske w panse n ap gentan rive fè sa? Nan 2 jou. Nan 2 jou. Mwen menm, m kab panse ke l kab pa fèt 14 me a, yo kab pa kab bay li. Men, yo kab gentan fè l nan yon delè pou anvan dat 14 jen an rive, 120 jou, sa, 120 jou a pa pou Privè non, 120 jou, e sa pou yo respekte l. E si pèp la pa sòti, e si pèp la pa sòti, Guy, ki jan n pral fè? E si pèp la pa sot nan lari, ki jan n ap fè la a Privè? Ann antann nou. Prezidan Privè apati de 14 me, tout sa l ap fè ap ilegal, ilejitim, enkonstitisyonèl. Tout sa l ap siyen avèk koken parèy li, se afè pa l avèk lè koken tankou pa l, tankou l yo. Guy Philippe, akò a pa konstitisyonèl non. Padon? Akò a pa konstitisyonèl. Pa gen kote nan konstitisyon an ki di fòk gon akò. Wi, jisteman, donk prezidan Privè pa konstitisyonèl dè lò. Nou konnen li pa konstitisyonèl. Men si l te fè, son antant, tann mwen, Guy, son antant, si l te fè eleksyon. Prezidan pa on prezidan legal. Li pa on prezidan konstitisyonèl. Men li pa lejitim, men legal. Li gen yon sètèn lejitimite ke palman ak pèp la ba l pou l te mennen peyi a on kote le 14 me. Si l te fè eleksyon, si l te fè eleksyon, li t ap bon. Jisteman, se te sa l te siyen. Se te sa li te angajman l pou l fè eleksyon e bay peyi a yon prezidan eli 14 me. Men chak kou w tande tan yo pral fini, yo vle kanpe sou pouvwa a. Sèt fwa si mwen mande ankò yon fwa, m mande tout moun nan Nò yo, tout moun Plato Santral, tout Ayisyen, fò n kanpe pou n di l non. Se pa Guy Philippe ki yon sipè ewo, m pa yon sipè ewo, e m pa swete okenn moun ewo. An 2004 mwen te ewo, kòman yo peye m? Se imilyasyon. Kòman yo peye m? Se engratitid. M pa mande pou okenn moun vin ewo. M mande tout moun pou vin yon sitwayen angaje. Guy Philippe, an tout àm e konsyans, èske w panse li te matematikman posib pou te gen eleksyon apati de akò 6 fevriye a? Alèz. Eleksyon te ka fèt rapid, rapid. Dayè, non, men Guy Philippe, men pa bliye, pa bliye, pa bliye, pa bliye nan kisa nou te ye la. Pa bliye, gon pakèt skandal, fòk yo ta al verifye, fòk te gen yon komisyon monte. Men sa pa nan manda prezidan Privert, sa pa pwoblèm prezidan Privert avèk skandal la. Se pa pou prezidan Privert li ye, li gon sèl manda fè eleksyon. Nenpòt ki jan. Dayè, li pa t gen pou l te chanje gouvènman. Li te dwe kontinye fè l avèk tankou jan Ertha Pascal Trouillot te fè l, li kontinye ak ekip an plas la, paske pa t gen anpil tan. Li te dwe fè l. Li pran yon pakèt tan pou l pran yon premye minis. Li chwazi yon premye minis li konnen yo p ap menm ratifye. Li fè eksprè, li chwazi l pou kont li. E li kounye a l ap pale de 25 jou ke l pèdi. Li fè 25 jou nan koken l, li fè yon jan pou yo pa fè l. Ankò yon fwa, m pa ènmi pèsonèl prezidan Privert. pwopozisyon aprè prezidan Privert kite pouvwa, bay kiyès nou menm nou konte remèt li? Toudabò, mwen vle fè w konprann ke prezidan pa gen yon manda 120 jou. Prezidan an patisipe nan yon akò, li siyen l, li fè l, li konsevwa l, ki di ke le 14 me l ap remèt pouvwa a. Se pa mwen ki te di l ekri l, se li ki ekri l wi. Se li ki di, mwen menm Privè, m ap remèt pouvwa 14 me. Oubyen mwen menm prezidan pwovizwa Men kisa w genyen kòm pwopozisyon? Men lalwa, lalwa di kisa k pou fèt. Oubyen premye minis Enex fin fè eleksyon an nan delè ki te fikse a, oubyen antre Ayisyen nou wè avèk kou de kasasyon, parleman, e egzekitif, on antant ki pou vin fè eleksyon nan delè ke akò 5 lan te bay la, oubyen 6 fevriye a te bay la. Fò n aprann respekte mo nou, pawòl nou. Jodi a 2 me, jodi a 2 me, èske w panse n ap gentan rive fè sa? Nan 2 jou. Nan 2 jou. Mwen menm, m kab panse ke l kab pa fèt 14 me a, yo kab pa kab bay li. Men, yo kab gentan fè l nan yon delè pou anvan dat 14 jen an rive, 120 jou. Sa, 120 jou a pa pou Privè non. 120 jou, e sa, pou yo respekte l. E si pèp la pa sòti, e si pèp la pa sòti Guy, kijan n pral fè? E si pèp la pa sot nan lari, kijan n ap fè la a Privè? Ann antann nou. Prezidan Privè apati de 14 me, tout sa l ap fè ap ilegal, ilejitim, enkonstitisyonèl. Tout sa l ap siyen avèk koken parèy li, se afè pa l avèk lè koken tankou pa l, tankou l yo. Guy Philippe, akò a pa konstitisyonèl non. Padon? Akò a pa konstitisyonèl. Pa gen pa yon kote nan konstitisyon an ki di fòk gon akò. Wi, jisteman, donk prezidan Privè pa konstitisyonèl. Non, men Gary, pa gen okenn rezon, okenn moun ki poze m kesyon an, pa gen okenn jan yo ka mete m deyò, piske m ranpli tout kondisyon. Dayè, menm si m te gen 150 manda ke Privè ta met dèyè m kounye a la, lalwa di w se sèlman si m te kondane a yon pèn afliktiv ou enfamant. Donk Privè te mèt kòmanse met manda jodi a, jiskaske Jezikri tounen, yo pa ka fè m pa al nan eleksyon. Ok. Donk se pa yon pwoblèm Guy Philippe, se pa yon pwoblèm Jovenel Moïse, se pa yon pwoblèm Jude Célestin, se yon pwoblèm de prensip e de la lwa. Fòk Ayisyen kòmanse respekte pawòl yo tou. Nou bliye ke mwen menm an 2003, 2004, lè m te au faite de ma gloire, lè m te Okap, mwen te di m ap fin fè l, m ap met Aristide deyò, epi m ap remèt pouvwa a bay sivil yo pou yo mennen peyi a vè dè eleksyon demokratik. Tout moun panse m te bay manti, men lè m rive 2 mas, dèlò, nou konnen l pa li pa konstitisyonèl. Men si l te fè, tann mwen Guy, si l te fè eleksyon. Prezidan pa yon prezidan legal, li pa yon prezidan konstitisyonèl, men li pa lejitim, men li gen yon sètèn lejitimite ke palman ak pèp la ba l pou l te mennen peyi a yon kote le 14 me. Si l te fè eleksyon, si l te fè eleksyon, li t ap bon. Jisteman, se te sa l te siyen. Se te sa li te angajman l pou l fè eleksyon e bay peyi a yon prezidan eli 14 me. Men chak kou w tande tan yo pral fini, yo vle kanpe sou pouvwa a. Sèt fwa si mwen mande ankò yon fwa, m mande tout moun nan Nò yo, tout moun Plato Santral, tout Ayisyen, fò n kanpe pou n di l non. Se pa Guy Philippe tankou yon sipè ewo, m pa yon sipè ewo, e m pa swete okenn moun ewo. An 2004 mwen te ewo, kòm yon nan katye jeneral an Ayiti. Tout pèp ki te anfas mwen an, dè milye de moun Gary, dè santèn de milye l te ye. Yo tout te di mwen m pran palè wi. Men mwen, mwen di m ap respekte pawòl ke m te bay la. M p ap pran okenn pouvwa a la favè de koudeta militè. Si pou m pran pouvwa, se pèp ki pou ban mwen l. M respekte mo m, lè tout pèp mwen te ouvè peyi a ban m. Men pou sa Privè pa vle respekte mo l. Li te bay mo l. Guy Philippe. Wi. Alo, wi. E, Alo, wi. Ou sot di antanke sitwayen, men antanke òm politik tou, ou deside leve kanpe pou anpeche prezidan Privert kontinye manda li aprè le 14. Li pa gen manda. Ok, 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 li gon manda de 120 jou kanmenm. Men, Non, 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 non. aprè, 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 aprè tan l lan. Aprè tan l lan, dakò, aprè tan l lan, Guy Philippe, kisa ou menm ou genyen kòm.